Sa k ap fèt, sa k ap fèt mesye? M espere tout nèg anfòm. Jodi a, m vrèman byen swe la paske vye kach nen sa fè m swe anpil. Epi, aktyèlman la mwen nan Polanco, yon zòn isi a ki rele Polanco. Se yon zòn ki trè rich. Se anba bò isi a e migrasyon ye. M soti nan migrasyon paske m gen prèske 6 mwa depi, m gen prèske 6 mwa depi m renouvle rezidans mwen. Men lefèt de tout sa k ap pase yo kounye a la, ou konprann, bagay yo te oblije fèmen epi yo prèske pa t janm voye repons ban mwen. Lè m wè m gen 6 mwa m pa janm jwenn repons, so m oblije ale, m al mande enfòmasyon. Epi lè m rive, yo di m konsa ke rezidans mwen apwouve depi an mwad mas. Aktyèlman la nou nan 22 jiyè. Rezidans mwen gentan sòti depi nan mwad mas. Sa vle di, m pa konn sa k pase si m te mete imèl la, si m te mete imèl la wrong, li te pa t byen ekri, bagay sa yo m pa konnen. Yo voye imèl ban mwen epi m pa janm resevwa notifikasyon. Lè m wè m pa janm jwenn repons, m oblije ale, men rezidans mwen apwouve. So, sa se yon bon nouvèl. Kè m kontan la paske kè m te gentan ap sote, ou konprann? Kè m t ap sote anpil. Epi aktyèlman la mwen nan yon zòn ki rele Polanco. Jan m di nou an, se yon zòn ki vrèman rich. M te kapab konpare l avèk zòn Boutilye nan tèt Petyonvil la anlè a. Ay moun ti kò bon sèlman ki rete bò isi a. Aktyèlman la, ti pak sa, se yon ti kote m renmen mache anpil. Chak lè m vin bò isi a, m fè ti vire, tire foto, ay. E m tou deside pataje videyo sa, apre m rakonte nou sa k pase a. M gen lontan m pa pibliye videyo sou chanèl lan. M espere ke nou kapab poze kenenpòt kesyon ke n genyen. Papye yo ban mwen an, li apèn, m apèn mete l nan valiz mwen, m mete l nan bèg mwen, epi demen si Dye vle fò m retounen, m kapab al tire foto, epi pou yo pran, kòman yo di bagay la isit, yo rele l huella nan dwèt ou, epi pou yo kapab ban m rezidans la. Yo poko ban mwen l paske m poko tire foto. Jodi an, sèlman enfòmasyon m t al mande. Ok, jan n wè a guys, gon chalè k ap pete bouda m la men. So m oblije sot achte yon ti bagay pou m bwè, desann chalè a. Kounya la m pral pran tren m al lakay mwen. Epi tren an, yo di m konsa tren an li yon distans de 15 minit. M pa vle mache men chalè a twò cho nan bouda m. So m ap oblije al pran, m al pran youn nan kamyon sa yo. Sa yo e kamyon piblik yo ye. Tankou bis ki te gen an Ayiti yo ki te rele Sèvis Plis men yo. Tankou sa yo, m al pran youn ladan yo, m al lakay mwen. M ap peye 5 pèso, 5 pèso meksiken ki ka ekivalan a 20 goud, 20 goud ayisyen. Sa m di nou an, so m pral pran youn ladan yo, m al lakay mwen, e m al pran tren an, epi n ap pale nan tren an, bro. Ok guys, anfen, mwen rive nan tren an. Se sa ti bagay sa ke m nan gade la, m nan monte, mwen pase nan tren an. Epi de la, m pral transbòde avèk nan yon lòt tren, epi m kapab al lakay mwen. So, m pral pran nenpòt 2 tren la, m al lakay mwen. N ap pale talè. Ok guys, nou konn sa li ye deja, kounye a m rive lakay mwen. M vrèman fatige. Epi, Jan m di nou an, m fèk soti imigrasyon an la, epi yo ban m randevou pou m retounen, demen si Dye vle, m ta sipoze retounen. Epi, ou konnen, m ap rakonte nou tout sa k pase, epi tout sa, tout dout ke nou genyen. Yo di pou m retounen pou m ka fè foto epi pou yo pran, kòman bagay sa rele ankò, yo pran dwèt mwen, m pa sonje non l. So, pa enkyete nou mesye, epi nou konnen sa l ye deja, m Wandji nan kay la. Nenpòt dout ke nou genyen, poze kesyon, abòne ak chanèl la epi kite kòmantè, whatever sa n vle, kesyon n vle poze a, kite l nan kòmantè a, epi m ap rive sou nou mesye. M ap rive sou nou epi nou nan zòn nan, nou konn sa l ye deja. Big up guys. Like a Hellcat.